Premye mirak m konnen te fè pa dlo, se Moyiz ki te frape yon wòch nan dezè a, wòch la bay dlo. Dezyèm mirak la ki te fèt an Kana, Jezi fè dlo tounen diven. Men twazyèm mirak m ap viv jodi a, Prezidan Jovenel fè solèy tounen dlo. Sa se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan nan lavi m. Se tann nou te konn oblije vin tann lè EDH bay kouran pou nou jwenn yon ti dlo pou nou wouze. Men kounye a nou pa bezwen tann EDH ankò, depi l fè sal 8 è, donk dlo a ponpe, nou tout nou wouze jaden nou. 20 basen de sous, aktyèlman kote n ap pale a la nou gen 192 pano ki enstale. Nou gen 56 kilowat disponib e pano yo se de bon pano de mak SolarWatt. 56 kilowat enèji ki disponib lan, kontwòl sèlman pran 37. Nou gen 2 rezèv. Avan avèk enèji tèmik lan, pa rapò ak pèt de enèji nou te konn ap gen nan liy nan, ponp lan te konn bay 1000, 1200, se sa k fè pafwa lè l boule tou lè l pa gen kantite kouran pou vire motè la, li konn fè l boule. Kounye a kouran nou disponib, pa gen priz, nou genyen 1400 galon dlo pa minit. Moun nan zòn Basen Desous, moun nan zòn Jòj, nan tèt kanal Pon Goden, moun nan zòn a Ti Lwi, nou te ka di moun sa yo, omwen, nou ta di mizè moun sa yo fini pou 20 a 25 an. E nou ta di bravo pou prezidan an, nou ta di bravo pou moun Basen Desous, mizè yo fini. E m pa vle se mwen ki pou pale pou yo, se pou nou chache youn nan benefisyè yo, pou nou fè pale, pou nou di yo sa k vini an, èske yo renmen l, ki sa l pote pou yo nan kominote a. Pou madam Estrevol Choniz, m kapab di Prezidan Jovenel mete gwo pwojè sa a nan ponp 36 nan Basen Desous. Bon se pou mwen menm, paske Bondye fè m p ap mache sou kannal aswè ankò, paske m gen 4 timoun san papa nan men m, mwen menm ki manman yo, mwen menm ki papa yo. M ap mache. M ta fè komès, m pa gen lajan. Men gras Bondye, m gen jaden, m pa t ka jwenn dlo. Men gras a prezidan Jovenel Moïse, koulye a m gen dlo pou m travay, menm lè papa timoun yo mouri, men avèk Bondye, avèk prezidan Jovenel Moïse, Bondye ap pran swen timoun mwen yo. Paske mwen gen dlo pou m travay.